Gen anpil moun ki poze m kesyon sa, epi mwen te reponn li wi lè m t ap pale de lè m t ap pale twoub nan kominikasyon nan YouTube, mwen te reponn kesyon sa, paske mwen jwenn li anpil. So, anpil moun mande si yo pale lòt lang nan kay la avèk timoun yo, èske sa ap afekte langaj timoun yo? Espesyalman Ayisyen oubyen lòt moun ki pa fèt isit, yo renmen poze m kesyon sa. Oubyen gen de lè yo pè si yo pale lòt lang nan kay la ak timoun yo, ke y ap fè timoun nan konfize, oubyen y ap fè timoun nan pa pale lang anglè a, oubyen y ap fè timoun nan pa konnen kijan pou li pale byen. Tout sa yo se vrèman manti. Mwen ankouraje w si w on Ayisyen ki pale diferan lang pou pale diferan lang nan kay la ak timoun nan. Paske sa actually ede timoun nan. Li fè timoun nan vrèman entèlijans, li fè timoun nan konn kijan pou l konekte avèk diferan lang, li actually fè timoun nan vrèman fò. So sa pa afekte langaj timoun nan. Si timoun nan te gen gon pwoblèm langaj, l ap gen pwoblèm langaj la. Si li gen pwoblèm langaj la, l ap gen pwoblèm langaj la nan toulede lang yo. So, langaj la pa afekte paske w pale lòt lang avè l. Sa actually ede timoun yo anpil. M konnen gen anpil Ayisyen nou ki pa renmen pale kreyòl nan kay la ak timoun yo, oubyen franse, oubyen espanyòl, lang yo konnen an, paske yo pè pou timoun nan pa aprann pale anglè. Non, pa fè sa. Paske gen anpil lòt nasyon, yo pale lòt lang yo avèk timoun yo, epi timoun yo vin pale espanyòl, yo vin pale franse, yo vin pale lòt lang yo nan kay yo, epi yo pale anglè pafè. So, pa gen okenn pwoblèm a sa, pa gen okenn regilasyon avèk sa. Si w pale lòt lang ak timoun yo, epi lè yo rive lekòl, epi yo pa konnen. Pa gen bagay sa. M gen anpil, anpil moun poze m kesyon sa. So, m byen kontan ke mwen ka reponn kesyon sa la. So, pase bon jounen, n a wè ankò.